Ok ti nounous Widoo yo, jan ke m te avèti nou an, m te pwomèt nou l, ebyen se li menm mwen vin rezoud la, jan ke nou te wè l, mwen te mete foto yo, ebyen mwen pral montre nou trè rapid kòman ke nou kapab prepare l. E non sèlman n ap prepare l pou n fè kay nou bèl, e nou kapab prepare l tou pou nou kapab vann. Kisa m ap gen bezwen? La m ap gen bezwen, sa se yon lo, sa gen ki konn genyen napkin sou yo, genyen ki konn genyen papye aliminyòm oubyen papye kwison. Ebyen mwen retire l ladan l epi kounye an mwen itilize woulo a. Kounye kisa m fè? Mwen dekoupe yo. Pou dekoupe l ou kapab pran 2 dwèt ou mete epi w koupe l de swit answit. Li depan de longè w ap fè l oubyen de gwosè w ap fè l. La kounye an mwen genyen papye sa, twal sa, kòman l rele? Li rele twal de jit. Genyen pi fen ladan l, genyen ki gen pi gwo twou ladan l. Ebyen mwen m itilize sa. Epi kounye an mwen pran yon mòso ladan l, mwen konnen k ap ka kouvri l. Epi n ap wè kòman m fè la. Li yon ti jan twò gwo, ebyen kisa m fè? Mwen jis koupe moso ladan l pou l kapab egal. Fòk nou pa koupe l twòp paske fòk li kouvri tout kò woulo an. Dakò? Kounye an, kisa m fè? La mwen pral itilize yon kòl. Mwen itilize kòl silikòn. Mwen pase kòl sou li. Aprè m fin pase kòl sou li, ebyen mwen mete pa twal jit lan. Twal de jit lan, mwen plake l sou li epi mwen kouvri l. Aprè mwen fin kouvri l, kounye a, kisa m pral fè ti nounous Widoo yo? Kounye a, anndan, mwen ajoute lòt kòl ladan l, epi kounye a mwen pral foure l. Paske fòk twal lan pa gen twal deyò, fòk li byen ranje pou l byen bèl, ok? Lè w wè ti flè, ti fèy sou li, ti bagay ki pou fè l lèd, ou koupe yo, epi pou l kapab rete byen nòmal. La n ap gade kòman l ye, li byen nòmal. Kote mwen wè t leve, mwen fè menm bagay la, mwen pase ti kòl ladan l pou l kapab rete estab nan plas li, nan fason li ta sipoze ye. Ok? Kounye a, aprè m fini ti nounous Widoo yo, kisa ke mwen pral fè? La jan ke nou ap gade a, li gentan prè, mwen dekoupe, mwen fè 4 konsa. Mwen te montre nou sèlman youn pou evite ke l pa pran twòp tan. Kounye a, kisa m ap fè la? Mwen genyen flè lan, epi n ap wè yo genyen pwent ladan yo, mwen eseye mezire l, epi kounye a mwen wè pwent lan ok, epi mwen koupe ti pwent yo. Mwen pase kòl ladan l, epi nan espas kote w te kole l lan pou l ka pa parèt, ebyen se la ou pral depoze flè lan. Aprè ke mwen fin mete flè lan ladan l, mes amours, sa se fèy lan, epi kounye an, lòt flè lan, kisa m fè sa, mwen pral plake nan mitan l lan, mwen koupe ti pwent ki kapab fè l miwo miba, epi mwen pase kòl ladan l, epi mwen plake l. Aprè w fin plake l, ou dwe mete l de kote pou li kapab sèch, paske li p ap sèch toudenkou. Donk, n ap wè mwen fè 3 modèl. Mwen fè premye modèl la, nou wè kòman l fèt. Dezyèm modèl la, dezyèm flè lan alò, n ap wè kòman ke mwen nèk jis pase, mwen jis pase kòl lan, epi mwen kole l. Kounye a, mes amours, mwen pral montre nou lòt modèl nou kapab fè. Lòt modèl lan, kijan nou fè l? N ap pran wondèl lan, epi kounye a nou pral itilize kòd sa, li rele cordon de jute. Se toujou avèk menm twal lan l fèt, ebyen mwen itilize l corde de jute. Ebyen n ap wè li double li an 3, mwen menm mwen dedouble l nèt, mwen pran chak branch yo. Epi mwen ajoute yon ti kòl. Aprè ke mwen fin ajoute kòl lan, mes amours, kounye an, mwen pral pase kòd lan ladan l, ebyen m ap pase l pou jiskaske li fè tout, li fè tou kontou, kontou sèk mwen an, pou pa wè papye a ditou, men se sèlman fil lan pou ki fè l. N ap wè dèke mwen fin fè l la, ebyen mwen mete yon ti kòl, ebyen mwen fini. Aprè ke mwen fin fè l la, mwen genyen flè ke mwen pral fè dekorasyon ansanm avè l. Mwen pran, paske m pa vle kite kò flè a parèt, mwen pran menm kòd lan, mwen pase yon ti kòl ladan l, epi kounye an m ap double kò an. Aprè ke mwen fin double l kounye an, mwen koupe li, mes amours, mwen koupe fil lan, epi kounye an mwen pral verifye èske longè mwen bezwen lan li ok. Donk, n ap wè la la mwen fè yon ti ne ansanm yon sòt de riban ansanm avèk menm kòd lan. Epi kounye an mwen pase kòl, epi mwen mete, mwen plake l sou li, epi ti. Ok, n ap wè la se yon ti ne mwen te fè ansanm avèk menm kòd lan. Kounye an kisa m fè? Mwen fin kole l. Aprè ke mwen fin kole yo, mes amours, ebyen kounye an kisa mwen fè? M ap mete l de kote pou l ka sèch. Epi kounye an m pral nan napon. N ap wè ti napon yo oubyen ti napkin yo, nou wè kòman yo ye. Donk kisa mwen fè pou yo? M ap jis nèk pran l, mwen kite yo tou ouvri, mwen nèk kenbe nan mitan, epi mwen rale l monte. Kounye an l ap vin ba ou pli a konsa, w ap jis ouvri chak sou kote yo, epi pou l vin kapab konsa. Ok? Mwen pa, e pa rekase m rekase l. Epi kounye an mwen pran pòt napkin mwen an, ebyen mwen mete li ladan l. Sa w tande a la, li gentan prè. M ap kontinye fè l pou tout lòt yo, ebyen n ap wè kòman li trè fasil e trè rapid. Le plus souvent, ou gen dwa al nan yon magazen, ou wè bagay sa yo trè chè. Gen plizyè kalite, gen plizyè fòm, gen plizyè lòt mwen kapab pote pou nou ki ou kapab fè l ansanm avèk nenpòt lòt bagay nou pa ta imajine ki vrèman ka parèt biza, men se rezilta nou ap wè ki tèlman, tèlman, tèlman parèt bèl ti nounous widou yo. Epi mwen mete l ladan l, kounye an li pronto, ok? Nou wè la kòman ke l ye. Kounye an mwen fè lòt sa ki te diferan li menm mwen te fè avèk kòd lan. Donk, ebyen kisa m fè? Mwen mete li ladan li menm jan, epi sa w tande a li prè. Ebyen li gentan prè pou kapab fè dekorasyon, pou mete ranje bèl asyèt ou, ou mete nan mitan l. M garanti w ke ou gon vizit, on moun ki vin ba w on vizit, ou fè ti bagay sa ou mete l epi ou pral sèvi l manje pou l wè tab la dekore avèk sa yo, m garanti w l ap poze w kesyon pou l di kote w jwenn yo achte, paske yo vrèman bèl, w avèk on ti kras kòb w ap achte materyèl yo e w ap fè yon kantite ke w vle, ou ka menm fè pou vann apa de dekò ke w ap fè pou lakay ou. Nou wè mes amours, se vre ke bagay. Jan ke Widoo toujou di l lan, ebyen nenpòt sa ke li konnen, li menm l ap toujou fè tout sa k posib pou l kapab pataje l ansanm avè nou, se pa sèlman nan kwizin nan, men nan lòt bagay tou. Ou te renmen videyo sa, pa bliye pataje l, kite yon like e di nou nan ki vil w ap gade videyo sa. Degaje w, dekore kay, dekore tab ou byen bèl, e non sèlman sa, prepare l pou fè lajan. À la prochaine pou yon lòt videyo.